Ah! M fè rèv la, m jwenn mouchwa a la. Sa vle di m sou bòkò a vre! Men fò m chache wè patnè a. Zanmi m nan ki te pale ansanm avè m nan. Pou m pale ansanm avèk misye monchè pou m ka di sa k ap fèt yo paske m sou bòkò a vre. Wi m sou bòkò a fò m chache wè kote m wè misye pou m ka pale ansanm avèk misye pou m ka esplike l kòman m fè rèv la. Ou konprann? Paske m pa ka kenbe l pou kò m, fò m chache kote m wè misye. Pou nou ka pale, pou m ka di kisa n ap fè, kisa nou p ap fè. Ou konprann? M ap leve la. Bon. Mwen la, e la m te fè rèv la. La pou m bati bitasyon an. La pou m bati noyo a. M ap al chache kote m wè patnè a la. Ou konprann? M ap al chache kote m wè misye la pou m al bati bitasyon an la. Ok. Lwa pral antre. Oh, sa k gen la frè? Sa k fèt frè? Anfòm? Kòman sa ye? Anfòm wi. Bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Bon, m te ka di mwen menm, m se yon moun k ap mache bay levanjil la toupatou. Wi. E, bon, m pa di m antre nan pèsonalite w. Wi. Men, ou konnen, m wè w t ap chante yon chante la. M panse ke bagay sa yo, se bagay satan, bagay ki ka mennen w nan lanfè. Bon. Bagay, m te ka di w bagay sa yo se, yo fè, yo, Talè, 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 talè. Kòman w di bagay la ankò? M te ka di w bagay sa yo, yo jis ba w yon bagay, men sa yo ba w la, m te ka di w apre yo pral pran l, e pandan yo fin pran l lan, yo pral manipile w. Men m ap di w yon bagay tou, pastè, sa ka ban m lajan. M konprann. Sa ka ban m lajan wi. Li ka ba w lajan vrèman. Men, tout sa yo se vanite. O dènye jou, ou pral viv yon vrè vi ansanm avè Bondye. Si w ansanm avè Bondye. Men, depi se nan Satan w ye, ou pral boule nan lanfè. Dife a pa piti vre non, dife a pa piti non. Sa ka rive. Sou tè sa ou ka toujou ap manyen lajan, mwen menm m ap mache nan lari a, m pa gon goud nan pòch mwen. Men, m gentan konnen demen si Dye vle, m gon kote m pral repoze m. Anpè. Bon, m panse ke sa t ap posib pou ta fè menm wout la ansanm avè m, pou ta vin konpayèl mwen, pou nou t ap mache bay levanjil la ansanm. Bon, m pa konn si sa ap nan panse w. Bon, pastè sa w di a se reyalite pastè. M te ka vle fè wout la vre wi men gen kèk bagay fò m fin aranje yo paske w konnen bagay yo pa fin tèm nan moman an. Bon. Wa konprann fò m ka bat m aranje paske se ti bout pantalon m posede, vye sandal m genyen, vye grenn mayo m genyen, m pa gen chemiz, m pa gen yon vye vès, m pa gen yon vye pantalon twal, m pa gen yon vye soulye. Bon. Kòman m pral fè antre nan levanjil la la? Pou m byen di w, depi ou vle a 100 pou 100, mwen menm m pa gen pwoblèm pou m ba w sa ou merite. Men m vle fè w konnen tou, pa gen fason ye Bondye pa resevwa w. Ou te mèt pye atè ou touni, depi w vle Bondye, Bondye ap resevwa w. Anben pastè ban m di w na gitan pale paske m gon kote m prale la, na gitan pale pa rejwenn ankò. Non, frè m, pa gen na gentan pale. Non paske m gon kote trè ijan la m pral pale ansanm avèk on moun la n ap gitan pale. Kòm ou pa vle. Non, m se pa vle m pa vle non, m ap gitan chache wè w nan kanton an. Pa kite m fè wout sa. An fè wout sa. Nan peyi w ap viv kounye a wi. Ou nan chwazi jwenn levanjil, li di w non, la gentan pale. M ap di misye. Si moun sa yo te konnen sa ki te Yon bagay pou pèp la non. Mwen pèp la pa vle sèvi w. Sa k gen la frè m, gen la. E bon, e mwen menm se frè Junior. Frè Junior. Mwen se yon evanjelis k ap evanjelize moun pou yo kapab asèpte Kris la. Se ou k ap bay moun bò isi a pwoblèm nan, ki fè m pa ka fè kòb nan bòkò a. E zanmi m, m ap pale w byen, ou wè mwen menm. Dyab m ap sèvi a rele kriminèl. Se san l bwè. Si w pa vle pou m bwè san w, zòn sa a, kite l trankil. Ban m di w yon grenn bagay frè m. Sa w ap di m nan pa enpòtan, se sa m di w la pou w reponn mwen. Wè, pi gwo kriminèl ki egziste a, se Letènèl. E, jodi a la, ou wè ak pawòl sa w di la, E m reklame ke Sentespri fè yon travay nan lavi w. E Bondye ap fè yon travay nan lavi w. E w ap chanje nan sitiyasyon w. Si semèn sa ou pase nan zòn nan ankò, sa w jwenn se pa w. Ban m di w yon bagay. E ki pawòl ou pou zòn nan? Ban m di w yon bagay. Bèl bagay sa w ap di la, se son de bagay ki ka mennen w rive nan lanfè. Se yon grenn bagay ou di m la ke m pa konprann. Ou wè mo sa w di m la, se yon bagay m te ka di w, premye moun m tande ki di m bagay sa. Ou wè sa w ap di m la frè m? Djab kriminèl! O dènye jou, si w pa chanje, si w pa kite bagay sa yo, y ap mennen w lwen. E y ap mennen w lwen. W ap pa ou pa konn sa k mennen w lwen. O Letènèl, Senyè, mwen pa kwè se konsa li ye. Ou wè m pa konn sa. Ale tande. Voye nan moun nan tande. Yon misyon byen detèmine pou ou. Ou chanje nèg m t ap esplike w ki t ap ban m pwoblèm nan zòn nan. Wi, sa k toujou avèk vès la. Ya. Ti kokorat pye sal la. M sonje. Sa k pase? Misye enpeche m fè lajan. Kriminèl pote plent pou li plizyè fwa. Ou gen pou w ale pou sedwi miche pou mennen l nan batje a. Ale! Lontan m pa wè patnè m yo la mesye, pa gen kote m pa pral yon ti pwoblèm nan la menm mesye. Ale paske pa janm wè misye. Oh! Patnè m, sa ki gen la menn? Ah monchè nèg pa wè lontan non menm non. Non, se madanm mwen. Sa e ti Ledi w t ap pale m nan cheri kòman w ye? Ou anfòm? E m jalou anpil wi nèg. Ah non ti lanmè an pa ka di, M konnen sa, ou konprann pa ka vit an bay bay bay. Ah m konnen w jalou. Yo m gon bagay m esplike w trè ijan papa. Sa l ye la? Ah monchè, m gon bagay trè enpòtan pou m esplike w konnen m pa ka esplike w sa devan moun. Byen dakò, cheri kòman se w silteplè? Ah cheri, sa fè twòp tan. M poko manje depi maten. Sa pa yon pwoblèm. M poko manje depi maten. M grangou, sa lè a rive pou m al manje. Ah anben, sa dam nan di a genlè se vre, genlè poko pa bay manje menn. Depi maten m poko manje, lè a gentan rive pou m al manje. Ah li t ap fè ti travay bagay sa yo. Mwen m te sòti, ou konprann mwen. Konprann? Paske rèv la menn, tèlman fè rèv la, jan m fè rèv la menn, rèv la terib menn. Yeah, ok. Konprann? Paske patnè m, ou sonje bagay ke nou t ap pale ane pase yo. Wi, m raple m, m raple m de sa. Konprann? Monchè m fè rèv la, lè m fè rèv la. Eh, eskize m, e pa tout bagay ou ka di devan fi, ou konprann m, eskize m cheri. Ah, ben ok, ok, men. Silteplè. Ban m yon ti eskiz, silteplè, m pale ansanm avè l. Monchè m pa p ba w manti menn. Ou gentan konprann sa m di w la, monchè, monchè, m t ap tèlman renmen si m ta bòkò w paske gen yon pakèt ti jèn nan kanton an la. Eskize m wi. M ka met. Waw. Cheri, sa fè twòp tan, ou konnen m pa ka twò kanpe anpil. Dam nan gen rezon wi men nan ben men nap gitan pale men. Eh, ou pa sou bò kwa la, mon byen. Eh, pa pale gason. Eh, depi fòs sa la nou gen fòs wi papa. Byen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Anben cheri dakò, nap pran ankò. Eh, mwen touche twòp wi nèg. An nou, pa panse yon bagay non frè m. M zanmi w vre men pou sa. Pa fè jalou non. Ou pa bezwen kriye monchè. M pa pran fanm nan monchè. Ah monchè kot sa nap. Se zanmi m ou ye. Anben men respè a frè m. Anben ok frè m, pa pale. Yo pa konn sa. Pa pale frè m. Anben ok frè m. Ay sa yo bon nan kanton an vre. Papa, wè la, nan moman an, wè la gen pastè, gen bòkò k ap evolye nan zòn nan mesye. Baz nou an kòman l ap mache menm mesye? Ah ou konnen baz la mache tèt frèt menn. Non. Ou konnen pa yon cho menn. Mesye ou konnen, gen pafwa m pa la menn, m toujou kite nou la mesye pou nou jere street menn. Mesye, bagay la tanbann ye wi papa. Ah ou konnen menn. Yo, an pasan, sa w di a reyèl. Men avan yè, pandan mwen menm ansanm avè yon lòt zanmi m ap mache anba a la, m tonbe. Se pastè sa w ap pale de li a. Pastè sa ki delivre mwen menm. Si se pa pastè a mesye m tap mouri wi. Misye ka brile li fo frèm men fò konnen ou gentan nan bandi a menn. M pap baw manti. Nan tèt pastè a, Pastè a mete nan tèt ke m ap rekonvèti. E m gentan konnen monchè nan plan pa m, m p ap konvèti. Paske se gang nan ki ban m manje, se li menm, si m pa gen lajan nan pòch mwen, li ban m lajan pou m mete nan pòch mwen. Hen, kòman nou ta vle mesye pou m ta kite baz sa la pou m rekonvèti? Li pa bon. Hen, paske m p ap ba w manti, nou ka soti deyò a la. Nou ka soti deyò a la. Epi, nou jwenn kèk moun la, nou ka gade nan pòch nou la, Wi monchè, nou pran lari a men. Lari a tèt frèt. Wi monchè, ebyen konsa lari a ye mesye. Wè mesye, m ap di nou, m ap ban nou mo a mesye. Gen pafwa m pa la, avèk nou toujou nan baz la la. Mesye, wè lari a, jan lari a ye a kounya mesye, met may pou nou viv mesye. A ou konnen. Se met may pou nou viv. Pa gen kesyon malere ke gran nèg mesye. Non monchè. Tout sa k vini e baton mesye. Baton ye. Depi m konnen m fèt. Nan baz la, fò nou fè anpil bagay mesye. Depi m konnen m fèt m ap viv mesye. Se vi lari a m konnen. M pa leve nan men paran pou ki ta ban mwen yon bon edikasyon. Mesye, m pa konprann kriminèl avè m menm. Dat sa m voye fiy la, m pa janm konprann, m pa janm tande rezilta, sa k pase. Pastè sa vin pou bon mesye. Fò m wè si m pap jwenn a zo grann miche. Lè w pran pòz malfektè yo konsa yo toujou di se pastè yo ye. Kòm gen yon baz nan zòn nan la, m ta tcheke baz la wi. Dayè, se yon nèg, m gen yon non nan zòn nan. Kriminèl. Kriminèl. Èske w lage m? Djab Agawou a. Nan kesyon w pa sensè. Èske nou lage mwen? Di m non. Se sa nou te ban mwen wi. Li k fòs mwen wi. Li k kouraj mwen wi. Gason wole, Tande yon vwa k ap pale avè m. Gason wole, gason wole, gason wole, jodi a. Wi. Se pou nou banm tèt pastè a jodi a, jodi a, jodi a, pastè a pran tèt li, tèt li. Ou tande sa m tande sa m di w? Kòman pou m pran Dam nan voye kote la dja, chache, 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 chache. Fè mò. Ah gason, m pap ka wè m, m pap ka wè m, gason m, gason m. Se fout sa m di w la. Ah, w ap akonpanye fi a. Wi, deja, m deja akonpanye l. M deja akonpanye l. Men m al fè sa w gen pou fè. Rapid, rapid. M ale, m ale. Ok. M pral nan baz la kounya. Pa gen pwoblèm. Kriminèl devan. Mesye, gade sa m prèske rive, mesye. Se sa ye, men. Fò nou fon jan, mesye. Non, ou konnen, men, nou poze, men, ou konnen, frèt frèt nan baz la, wi. Rekonèt mwen, baz. Ou pa rekonèt mwen. La pou mwen. Mwen panse si w pa gen pou frè a. Mesye, se mwen menm ki bòkò Ti Woulo a. Ah, m tande pale de bòkò sa, epi gen pou tcheke misye nan moman an la, paske nèg yo bezwen pran la, gen tout k ap jere, pou nèg pa pran bal, men. Tout sa yo e bòkò sa, m tande y ap pale de li, men m poko janm konnen kote misye rete, men. Men ok. M ap fè travay nou gratis, si nou vle. Men n ap tann ou. Nou gen yon misyon pou nou ban mwen sou de ti chèz. Ki misyon ye la? Oh, mesye. Pou nou elimine Pastè Jak nan bouk la pou mwen. Pastè Jak? Wi. Misye ap fè anpil pwoblèm nan bouk la, wi, papa. Misye ap fè anpil pwoblèm. Misye ap mache, misye enpeche m fè lajan. Depi nèg sa sòti pou misyon l byen detèmine, m pa konn kisa l vin fè bò isit la. Misye enpeche m fè kòb. Bagay la pa ka konsa, mesye. Tande, mesye. Wè a nou gen pou nou fann tèt misye. M gen yon kesyon la wi. Mwen pale. An pasan, w ap fè, w ap ban nou pwen an gratis. Men, nou pa gen pwoblèm. W ap ban nou mwatye. Epi pou nou jere tout bagay pou nou. Wi monchè. Nan pale de mwatye, de kisa w pale? Dezyèm chèk a pou zòt. W ap ban nou mwatye. Mwatye kisa? Nan lajan nou ta pre ba w. Nou t ap fè lajan, nou t ap fè djòb la. Mesye, nou konnen byen sa k Ti Woulo. Wi, nou konn. Wi, nou konn tande pale de Ti Woulo. Wi. Nou tande pale. Nou tande. Nou konn tande pale de Gad 100 pèd. Nou konnen sa k gad zantray la. Yo, pou m byen di w frè m, ou konn sa k rele. Lajan pa ka enpeche m fè sa m vle fè a. Ou konn sa w rele ti jèn pou lari a. Ay di depi w wè la, depi w wè ti jèn sa yo nan lari, e pou sa yo se ti jèn pou lari. Ou wè mwen. Sa vle di la, e m se dezyèm mwen ki Jewòm. Wè, depi premye kòmandan pale, mwen se dezyèm kòmandan. Aprè pawòl li, se mwen menm ki gen dwa pale nan baz. Ki vle di, depi ou respekte pawòl ou, tout bagay ap sòti klè. Klè, kon dlo kokoye. Konbyen lajan nou vle mesye? Bon. Nou pa kraze w. Ou mèt ban nou 50 000 dola. Mesye. N ap banm tèt misye avan. Mwen bay lajan. Ok. N ap bay tèt misye, men fò ta ban nou mwatye. Pa gen pwoblèm. Sa vle di w ap ban nou dèle pou ban nou lajan an, epi misyon ap fèt nòmal. Pa gen pwoblèm. N ap ba w tèt misye kòrèkteman. Pa gen pwoblèm. Sèl sa m ap di nou, gen konfyans nan nou mesye. E nou gen konfyans nan ou tou. Si ke m envesti lajan m, m pa jwenn rezilta, bon mwen menm Ti Woulo. M ap di w yon bagay tou frè m. Mwen menm Ti Woulo. Depi nou fè yon bagay, nou pa janm al fè yon bagay epi pou nou rate kou a non. Ta swete sa zanmi. Nou al fè yon djòb pou yon moun, nou rate kou a, nou wè tou lajan nou pa. Ta swete sa. Kòmsi. Ou wè baz sa, kèlkeswa moun ki vini ladan, ki vini pou nou e fè yon misyon pou li, yo toujou jwenn bon rezilta. Ki vle di, yo gentan konnen se bon nou ye atè a. San sa baz sa t ap gentan kraze deja si nou pa t gen rezilta. Ben ok. Pa gen cho non. E nou kwè nan ou tou, paske nou gen anpil travay pou nou fè lakay ou menn. Pa gen pwoblèm. Sa w santi? Santi gen granmoun nan lakou a. Gen granmoun wi menn. Ok gason. Gen granmoun nan lakou a. Danble. Misyon akonpli. Misyon akonpli.